Kote Julien? M pa konnen non, madam. Dat m ap tann ou la, cheri, vini non. Se grimas sa k kanpe la m mande l pou ou wi. Vini, baby. Kòmsi ban m di w yon pawòl, m pa toujou di w se dèyè ki plas ou? Hein? Kòmsi w kounya la ou foure dwèt ou nan manje a m kite sou tab la wi. Foure dwèt nan manje? Mesye gade frekansite mesye. Madanm, e granmoun ki nonm wi. M gen dwa pòv se vre, men m pa visye pou sa. Oh oh, depi nou pòv pa gen anyen nou pap fè. Oh mesye, Ayiti, Ayiti, Ayiti peyi m. Monchè li mas kode vann avèk Ayiti w lan. Kòmsi yo te voye rele w. Yo te di w Etazini te fèt pou nenpòt moun. Demaske m tou demaske w devan m nan wi. Cheri. Sa k gen baby? Bon m ap plede rele w ou pa janm di. M pa t vle di w sa devan l. Sa k gen? M twouve w twò. Ou twò sevè avèk, ou twò di avèk li. Ah monchè, poukisa m pa sevè avèk li an la? Lè yo fèk vini konsa ou pran pòz dousman, ou oblije di avèk yo. Vin al manje cheri. M prepare manje, chita non baby. Vle chita la, vle chita la. Te grangou? M ap plede rele w pa janm vini. Ou kè pou mwen anpil, hein. M oblije kè pou ou cheri, paske w te kè biznis mwen. Humm cheri manje a manje a bon anpil hein men felisitasyon. Goute ji an pou wè non. What about the juice? The juice is terrific. Thank you, The juice is as sweet as the person who made it. Thank you. You know what? What? I understand something. What is it? Hmm? I understand. Men cheri, pran san pou pale avè m nan chouchou. Manje an la, l pap pouri. Come on, baby, manje. You know what? I understand why your husband is so jealous. You know how to take care of your man. You are a sweetheart, baby. You are very sweet. Thank you, chéri. Thank Oh. you. You know what? Philip doesn't know that. Oh, baby, we don't have no water on the table. Oh, wow. Charlie? Kote ti gason fèt isi a, hein? Charlie! Ou rele mwen, madam? Yeah. Could you bring us some water? E, oh, twalèt. M lave l deja wi, madam. M te mande w si w te lave yon bagay. M tande w pale de watè, e pa twalèt la w mande m si m lave. Charlie, water is dlo, dlo. Oh, dlo se, watè se dlo, sa vle di an angle? Alò wè kijan yon lang salòp, dlo oubyen yo rele l watè. Kòmsi, cheri, misye panse se de twalèt w ap pale la? Oh my God! Mwen m gen enpresyon misye pa soti menm kote a tout moun li menm. Bon, m konprann sitiyasyon an wi. Li fenk vini, li poko konprann lang lan. Se fè pou fè l al lekòl wi, baby. Lekòl? An an, ou mal pèdi je kwè tande m pral met Charlie lekòl. Kounye a ou pa konn jan Charlie frekan. M al mete l lekòl. Kounye a lè l fin al lekòl la, lè m bezwen pase m anndan kay la, sa k pase l li menm? E pa li menm? Li pa pral pase l lè l fin al lekòl. Lè m bezwen voye yon moun deyò, sa k prale? An an. Lè m bezwen lave asyèt yo, sa k pral lave yo? Kounye a lè m fin al voye l al lekòl lan, l ap konnen l ap twò konn li, li p ap fè yo ankò. Ou pa wè talè l bezwen etidye nan chanm kay mwen, l al kanpe pou l al etidye l la. Monchè, m al voye Charlie lekòl tande. Madanm, men w atè a wi. Kounye a ou pa ka pale kreyòl? E pou mesye a, ou m te di w pran li. Oh, mesye a gentan vini l sòti ankò? Kòmsi ban m di w pawòl. Ou lèd, ou sòt epi w avèg tou. Oh, men m pa wè mesye a la vrèman madam. Men mesye a chita konn. M pa wè mesye a vrèman. Mesye Julien! Oh Julien! Mwen m lè w pale m de mesye a, m panse se de mari w wi. Enben, men dlo a wi Julien. Mesye Julien. Mesye Julien. Wi. Oh oh. Enben, men dlo a wi mesye Julien. Merci Charlie. Wi. Alò eskize madam, m pa t konn si e te yo de a. Alò w wè jan l frekan? Ou wè jan l frekan? Cheri. Alò m pa flanke l deyò nan kay la? Cheri, kite sa non. M pa menm kwè misye konprann sa l ap di an. Ou wè misye a pa gen bon sans li. Apwopo, ki lè l ye la a? Ah, li bonè. Nou pa ta gentan al fè yon ti benyen nan pisin nan anvan mari w vini? Of course! Mari m pa, poukwa m di w piga w di mari? Ou pa ka rele nèg la non li. Li bonè, ann ale non, nou pral benyen. Nou pral benyen. M pral met bikini m sou mwen, let's go! Ok. Bon, listen, wait, wait, wait. Charlie? Oh. Charlie! Ou rele m ankò madam? Yeah. Gade, pran asyèt sa yo, mete yo nan senk lan, wash yo. Oh, bat yo? Mete asyèt yo nan senk lan, ou lave yo. Oh, lave yo nan senk lan, men ok. Eskize madam, kote senk lan ye la silvouplè? Nan ki senk lave asyèt yo maten an? E nan gwo bòl an aliminyòm ou ba tiyo a wi. Ou te wè senk make ladan l? Enben sa fè m pa konnen sa k fè m mande w kote senk lan ye la, se sa k fè m di sa. Enben li menm wi ki senk lan. Enben wi. Bon, banm di w pawòl. Ki ou fè dan m konsa? Ah, mèsi anpil madam. Mesye, depi m ret nan kay sa pou la premyè fwa madanm nan fè m konpliman. Mèsi anpil. Se dan m wi m di w Charlie. Enben sa k fè m di w mèsi a wi. Paske si w moun ou pa dyanm nan peyi sa ou pap viv non. Fò w dyanm. Charlie, dan m vle di enbesil, idyo. Oh wi. Cheri kite nèg la anpè non, ann ale, ann al benyen. Ok, m pral pase dèyè a piga w mete pye w dèyè a ok. A m ta pral chache dèyè a mezanmi. Alò tann mwen. E sak la vin Etazini an? Ah! Mesye! Alò, bagay sa m pa ka konprann li. Pou yon nèg ap travay fè 2 dyòb pou l okipe yon lòt, kounye a l pa wont pou l pran yon lèt jenn. Lè fini, Philippe, Philippe lèd ou pa moun tou. Philippe pa gason. Paske yon nèg pa ta ka di m pou gason, pou yon lòt jenn gason anndan lakay ou pou w wè sa. Ou pa ka, zonbi watè sa w monchè. Mwen menm nèg tankou m, andeyò lakay. Ayayay pitit. Gade, m t ap kase ponyèt, m pete je m bwè san. Nou pa jwenn mwen menm. Hein? Pou moun kite sa pase lakay ou, lè fini m remake yon bagay. Chak 2 zè di maten li kite kabann nèg la, al jwenn lòt nèg la. Mouche pa santi sa? Yon fi al dòmi li leve kò ou pa wè fi a leve? Hey! Nobody home? Hello? Is anybody home? Genlè gen moun ki bezwen wonm achte. Nobody home? Yo pa vann wonm isit la non! Charlie? Oh, mademoiselle Julie. Bonsoir, Charlie. Bonsoir, mademoiselle Julie. You can call me Julie. Kami Julie? Non, ou mèt rele m Julie. Oh wi, mademoiselle. Kot Alka? Li sòti? Madam nan? Wi. Madam nan. Mezanmi, m antrave. Enben, madanm nan, m ta di la, hein. Sa k pase? Li sòti? Wi, li sòti. Madanm nan sòti. Madanm nan sòti. Ak kiyès li sòti? M wè machin li deyò a. Oh, ou wè machin li deyò a? Men m antrave. Enben li, oh, oh wi, se yon moun ki vin chache l ki sòti avè l. Yon moun ki sòti avè l. Oh, kot Julien menm, l al travay? Oh wi, mesye Julien ap travay. Mesye Julien ap travay di a, depi lè ki travay di. Mesye Julien ap travay. Travay di, mesye. Anben, Etazini. Mesye Julien ap travay la li. Anben, Etazini se konsa wi. Wi. Moun nan Etazini pa gen tan ditou non. Yo sitèlman gen bil pou yo peye. Non, m wè sa, m wè. Pitit mwen se gason pa kanpe. E a manti. E w ap fè de djòb pou lòt nèg ap fè lòt djòb pou ou. Pitit ou mèt di sa. Tande non, kijan w ap degaje w a lekòl la? Bon, pou afè lekòl la, madmwazèl Jili, alò m toujou ale wi, men lang nan yon ti jan di. Lè fini tou, madam nan pa ankouraje m al lekòl la tou. Paske chak tan m prale, li gon bagay li ban m fè. Li pa vle kite m al lekòl la tou. Li pa vle w al lekòl, poukisa? Enben, li bezwen m ret nan kay la, m fè ti travay pou li. Ou fè travay nan kay? Ki jan de travay ou fè isi a? Bon, e mwen ki siye mèb, e m lave vèso, m pase yon bagay yo rele mrap nan kay la. Lè fini, e mwen ki ranje, m ranje kabann mesye Jilyen, mesye Filip, fè tout travay sa yo. Ou ranje kabann Jilyen? Jilyen pa ka ranje kabann li? Se restavèk ou te vin fè isit? Yo peye w? Yo pa peye m non, ou konnen. Mesye Filip, Defra, lè n ap sòti konsa, si l gen yon 2 dola, li ban mwen, li pa genyen, podyab. Non! Fòk m pale ak Alta. Yo pa sipoze fè sa. E pa paske w fèk vin isit la pou y ap fè w travay di konsa. Peyi isit pa pou pèsonn. Tout moun se lavi yo vin chèche ladan. Adye! Adye madanm! M konprann sa w di a wi, men ou pa bezwen al di madanm sa tande. L ap panse tripotay m ba ou, l ap mete m deyò isi a wi. Ou mèt kite sa, Bondye ap fè yon jan pou mwen kanmenm. Men w pa ka ap viv konsa. M panse se dèyè lavi miyò w vini. Si w ret anba vant moun sa yo, w p ap janm anyen non. M ap chèche yon ti travay pou ou. Ou gen papye? Wi, gen papye anndan, a papye pou ou. A papye. Non, non, Charlie, m di w kat travay. Oh, kat travay? Non, m pa gen kat. Antouka, m ap chèche yon ti travay pou ou. Menm lè yo peye w kach, w a degaje w pou legalize tèt ou nan peyi a. Wi, mèsi anpil. Charlie, ou fil pou azil? Non, m pa fil pou lazil non. Alò, fò m di w, m pa moun Lazil. Alò m se moun Lagonav. Men, Lazil se peyi mwen. M renmen Lazil, men m pa fil pou lazil. Non, non, Charlie, m di w azil politik. Se yon fòm ou ranpli pou w ka mande rezidans pou travay, pou viv Ozetazini. Oh, enben non m pa mande l non, men ki kote m ka mande l la? Gen plizyè Ayisyen ki fè sa bò isi a, espesyalman Jacquelin ki nan Orlando e La Stars ki nan Orlando. M ka mennen w kote yo. Epitou, gen yon lòt posiblite, si w marye avèk yon Amerikèn, li ka ba w rezidans lan pi vit toujou. Hey! Sa m pa t ap kapab, madanm. M pa t ap kapab. Sa k fè sa? Oh, mezanmi, m pa pale lang nan. Gen m pral fè tifi a m renmen pou l marye avèk mwen. Li pa oblije yon fi amerikèn. Gen ayisyèn ki natiralize amerikèn. Ou ka marye ak youn epi l ba w rezidans lan pi vit. Ayisyèn? Bon, sa m pa t ap bon menm. M pa t ap jwenn chans sa menm. Fòk ou pa di sa. Pa janm panse negatif. Pou w reyisi nan lavi, fòk ou pa panse negatif. Menm si w pa kapab, eseye kanmenm, menm lè w pa reyisi. Bon, madam, madmwazèl. Bon, m konprann sa w di a. Men, gade eta m. M se yon vye pòv k ap trennen anba bouch tout moun. Si yo pa ban mwen, m pa pran. Ki moun ki pral wè nan mwen pou y al marye ak mwen? Charly, ou p ap viv Ayiti ankò. W ap viv Ozetazini. Peyi a ofri anpil opòtinite. Ou gen dwa pa konn kijan pou jwenn li. Enben, egzakteman, se ki yanm opòtinite a. Premyèman, Charly, se pou al lekòl, al aprann pale anglè. Pa espè ke w ap pale l menm jan ak blan, men w ap degaje w kanmenm. Lè w fini, w ap jwenn ti travay. Epi Charly, li enpòtan anpil pou w aprann kondi. Paske depi w pa konn kondi nan peyi isit, ou soufri anpil. Depi se sèvis w ap mande, y ap poze w kesyon, y ap bezwen konn sa w ap regle, aprè sa pou yo fè moun pou ou. Lè fini tou, manti pou yo ba w lè w rive Ayiti. Ou y ap travay nan gen djòb, y ap touche pil lajan, y ap sesi, nan asyèt l ap lave wi. Y ap touche pil x, y, z pou yo dekouraje w fè w vin antre kò nan peyi a. Antouka, lè moun Ayiti antre Ozetazini, yo wè verite a. Isit pa gen kalewès, se mete kanson nan tay ou epi travay di. Ah, e pa manti non madam. E pa manti. Mwen m sonje, lè m te ann Ayiti, yo te di konsa ke yon moun ki pa viv Pòtoprens, ou pa konn sa yo rele lavi. Enben, yo poko konnen. Mwen menm mwen wè, yon moun, yon Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ou poko vin viv Ozetazini, ou poko konn sa yo rele lavi. Pase, m wè lavi isit, ke tout moun te konn li, ke w pa t konn li, ou te mèt te pi gwo entèlektyèl ki te ka genyen, monchè, w ap pase anba l isit kanmenm. Se pa manti, w ap pase anba l kanmenm, men fòk ou prepare w lè w fin pase anba l pou w kanpe. E pou sa fèt, kòm mwen di w, se pou al lekòl, chèche ti travay ou fè, epi pa mele nan zafè moun. Ah, manmzèl, si se pou zafè moun, zafè moun pa gade. M pa mennen zafè moun. E sa m fè, sa m fè, se li m okipe. Menm si madanm nan pa vle wè m vre, men sa, li ka di sa mwen, m pa djòl alè la. Li pa vle wè w, poukisa? Oh, enben, li di m lèd, m sòt, m gen tout defo. Ou pa sòt, pa gen yon moun ki sòt. Ou gen dwa pa bon nan yon domèn, ou bon nan yon lòt. Sa m ka fè, ou pa ka fè l, sa w ka fè, m pa ka fè l. Ah! E pa manti non manmzèl Jili. Ou konn pale, e verite. E non plis tou, pa gon moun ki lèd. Tout moun fèt à l'image de Dieu. Ou gen dwa parèt yon bèl ti gason, sa depan de mouvman w ap fè nan lari a, fò w parèt lèd. Fizikman, ou parèt yon bèl tifi, yon bèl ti gason, move aksyon w ap mennen nan lari a, fò w parèt lèd. Ah, manmzèl Jili, ou se moun ki leve anba bouch grandèt wi. Ou konn pale. Antouka, tout moun ou wè k ap meprize w yo, pi fò ladan yo te antre isit pi mal pase w. M ap chèche yon ti travay pou ou, lè fini m ap moutre w kondi. Ah, mèsi anpil, madmwazèl Jili. Mèsi anpil. Se yon plezi, Charly. Ou kwè m di w pa bezwen rele m madmwazèl? Ou mèt rele m Jili. Wi, madmwazèl. Epi m ap regle tout bagay pou ou. Wi, mèsi anpil. Charly, konsènan de rezidans lan, sa w ap fè? Azil la oubyen maryaj la? Bon, m pa konn sa k ap pi vit. Azil la pou yon ti tan, se maryaj la k pi vit. Epi e sa m pa ka fè a. Maryaj la? Wi. Sa k fè sa? Ah, bon, mezanmi, m fèk sot di w sa deja. M sòt, lè fini. Pa di w lèd. Ou se yon bo ti gason, ou just bezwen yon ti frechè, that's it. Oh, m bezwen asyèt. Charly, epi m se yon citizen. M se amerikèn dorijin ayisyèn. Ou pa konprann? Non. Ou yon ti jan slow, w ap vini. Charly, ou marye? E ki moun? Pa gen lòt moun la avè m, se ou menm sèlman ki la. Sa w di? M mande w si w marye, si w gen madanm Ayiti. E, se E, wi, e, e, m ta di la. E, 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 non, m pa gen. Good. That's gonna be my man. M pa konn bimen moun non, sè m nan. M pa bimen moun, m pa janm manyen, m pa janm bat fi mwen menm. M pa mande w si w konn bat fi, Charly. Non, yo pale de bimen. M ap regle tout bagay pou ou. Bon, mèsi anpil. Charly. Charlie? Wi. Can I have a kiss? Si m gen pis? M mande w si w ka fè yon ti bo pou mwen. O, pou m bo pou ou? O, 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 a se pou m bo, monchè. E fasil, m ka bo. Se pou bo, m ka bo. Bon, se bagay ki. Bye, Charlie. Bye. Mesye, depi m fin wè bagay mesye a, chè deja pèch. Talè, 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 gon bagay m pa konprann. I genlè bo m sou bouch, wi. Non, e pa nan rèv mwen ye. E pa nan rèv mwen ye. Men tande, a, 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 men gon bagay la m konprann. Ah! Tande. Si bo m sou bouch, i di konsa ke i se amerikèn. Ha! Sa vle di ke i pral marye avè m pou l ban m rezidans. Anmwey! Mesye! M sove! Gade! M pral fè sa m vle nan peyi a. Gade yon peyi, m fè sa m pito. Gade yon peyi, zigidi, zigidi, gade yon peyi, m fè sa m, gade yon peyi, zigidi, gade yon peyi, m fè sa m pito. Gade yon peyi, zigidi, gade yon peyi. Fini non, fini non. Fini sa w t ap fè a. Fè sa m pito. Kòmsi Charlie, ou fè sa w pito anndan bout kay mwen an? Hein? Gade, m rete deyò a m tande yon kanaval anndan kay la. Se ou k ap fè rara sa anndan kay mwen an? M pa di w lè w gen kò grate w konsa, grate kò w nan raje a dèyè a. Epi nan dèyè yon bèt anndan kay mwen an la. Al pran dezenfektan pot ban mwen. Tande yon rara, yon kanaval anndan kay la epi se grimas lan wi ki la, k ap lage bèt anndan kay mwen wi. Lage tout sant kò l anndan kay la wi. Ah. Kote Charlie a? Kòmsi anndan kay. Men dezenfektan wi madanm. Dezenfektan? Dezenfektan. E dezenfektan m te pral pran, m pa ta pran pou dezenfektan, ta lage pinèz anndan kay la. Kòmsi w pa wè sant, tout sant kò l anndan kay la. Oh, mesye! Gade yon lavi non Bondye! Gade yon lavi nan Etazini non Bondye! M te alèz lakay mwen. Se vre m pa t byen manje, m pa t bagay, men m te viv, m te alèz, m te fè sa m vle. M vin fè restavèk isit, pandan se bon moun se moun ki ret ak moun. Oh Bondye! Madanm mwen te pale m. Oh Bondye! Poukisa se nou menm Ayisyen ki toujou ap soufri? Oh! Sak ta di se pwòp Ayisyen parèy ou k ap maltrete w konsa? M pa t janm panse si isi Ozetazini moun te ka andire bagay sa yo. Moun pa di kite peyi w vle lwen. Lavi ap malmennen ou vle tiye tèt ou. E travay pou travay pou ka rive yon bagay. Oh, Bondye papa. Kouzen, e pa w ap chante. E pa w ap kriye tou. Madanm mwen fè yon bagay? Madanm nan pa fè m anyen non. Ou konnen, lè w poukont ou w ap kalkile. Dlo soti nan zye w. Madanm nan pa fè m anyen. Men kouzen, ou pa ka kite kalkil pote w ale. M konnen lavi an di vrèman, sitou lè w fèk antre sot ann Ayiti, antre isit Ozetazini. Kouzen, kalamite, mizè w gen pou w pase. W a mande Bondye pou kou w te fèt wi. Bon, ou menm ou bon, ou jwenn yon kote w fè ladesant. Gen lòt moun yo pa menm jwenn sa menm. Sa w tande, moun sa yo, mizè yo gen pou yo pase, y ap mande tèt yo, yo menm rive nan yon moman kote yo vle tiye tèt yo, y ap mande Bondye pou ki yo te fèt. Yo pa ka retounen lakay yo, paske lakay pa pi bon pase sa. Lakay se mizè, grangou, ensekirite avèk kidnaping pou tout lajounen. Wi, men, Mesye Philippe, e nou menm Ayisyen wi ki koz peyi a desann eta sa tou wi. E nou menm Ayisyen ki koz wi. Nou fin detwi peyi a avèk politik. Tout Ayisyen se politisyen. Yon pakèt politisyen kraze peyi a avèk politik, politik. Ki fè moun pa ka viv anndan peyi. M dakò avè w kouzen, men kèlkeswa jan l ye a, se peyi nou l ye. Paske si blan an kouri dèyè nou pa bò isit, se lakay n ap oblije retounen. Antouka, kòm m pa t konnen, men si m te konnen se te konsa isit te ye, si m konnen se te konsa moun te ka vin milyon moun, ke moun te ka pran imilyasyon konsa, m pa t met pye m nan peyi konsa. M pa t janm panse m te ka pran tout imilyasyon sa yo. Se vre, m gen dwa pa gen manje m manje, men omwen m gen libète m fè sa m vle. Kouzen, gen anpil moun ki pa konn sa, men ou wè isit Ozetazini, se yon lekòl li ye. Toutotan ke w poko moun poko pase nan lavi sa, pase Etazini, ou pa ka konn kijan lekòl sa ye. Kouzen, m ap di w byen.